A kiyès Sandra ap pale deyò a konsa? Se pa Tirine? Tirine! Bolo! Bon Tirine devan, Sandra dèyè a pou kò l, m tande y ap pale. Ban m al gade a kiyès y ap pale a paske Tirine devan. Sa pa konn sa, sa pa konn sa. Epi tou, e kòman fè depi lè m rankontre w nan forè a, m toujou wè w tèt atè? E anplis, lè m ap pale ansanm avè w, m pa wè w, m pa wè w. Sa k pase? Non, se konsa m santi m alèz. Landa! Landa! Wi, Maya! Oh, a kiyès w ap pale deyò a konsa? Ah, ou konnen kouz, m ap panse a lavi a. Oh, a lavi a w ap panse? Sa w gen sou kont ou, Landa? Ah, ou konnen kouz. E depi kounye a pou kòmanse ap panse avèk bagay yo wi. Oh oh! Lavi a fè w kwè yon moun fou ap pale pou kont ou a? Ou konnen kouz, e pa pale ou ta pale non, lè pale a vini an va vini. M ta swete ou pa fè bagay sa ankò tande. Ou yon kote pou kò w w ap pale kou yon moun fou. Ebyen ok kouz. M la ansanm avè w, ou bezwen pale rele m, mwen m anndan ou menm ou deyò w ap pale pou kò w. Ebyen kouz ou konnen, gen de bagay k ap trakase w ou pa sitou ka pataje l avèk mwen. Ebyen antouka, yon lòt fwa kouz. M ta swete sa. Ok kouz. Sa y ap pale ansanm avè w epi e li di m deja l pa ka vini. Mezanmi, m poko janm ka fin konprann bagay sa non. Pou Landy kanpe pou kò l epi l ap pale pou kò l. M pa wè sa m ta fè la non. M pa wè sa m ta fè la non. M ta rele manmi m di l sa. Pou li menm li ka wè l alèz. Moun nan rete ap pale pou kò l, pa gen moun kote l la, li just ap pale pou kò l. M pa wè sa m ta fè la non. Ti Renè te di m yon bagay tou wi. Pa pito m rele l pou m bay veye Landy, pou m konn tout sa k ap pase yo. Paske Landy pa ka ret konsa pou l ap pale pou kò l. Li ka ap pale a yon moun epi li tande bri m epi l tou fè moun nan kache. M ap rele Ti Rinèt, m pral bay jere wòl sa pou mwen. Paske si e mwen menm ki jere wòl sa, l ka plis konprann mwen. M pral met Ti Linèt, Ti Rinèt o Ti Linèt la jere kou sa mwen. Ti Rinèt! Ti Rinèt! Netwaye vye soulye a, vye sòfonn nan. M achte yon pafen pou 150 000 dola. Ti Rinèt! Lètil! Oh mezanmi m tou ap netwaye vye soulye mwen. Banm banm ale. Dat sa m rele jèn gason sa l poko rive toujou. Men mwen wi matant. Talè Ti Rinèt, moun ou bezwen manje bò isi a? Sa m gen la matant? M pa konprann kòmsi m tande w mande m èske moun bezwen manje. Sa vle di la m sot lave pye m. Kounye a la m chanje m. Ou pa met kravat. Kounye a e legliz m bezwen ale m al preche moun. Kounye a m bèl. Kòmsi Ti Rinèt, e sèmante ou sèmante pou pa benyen? Do w pa ka touche a dlo? Li sanble yon vye malfektè. M konnen malfektè toujou ap mache sal. Gade eta ti gason an mesye. Apa w di m malfektè? Sa di m la malfektè. tè ban mwen. Lè fini m pa gen fek tè. Dayè mwen e moun legliz m ye, ou wè m met kravat, e preche m pral preche. Moun Bondye m ye mwen menm, moun Bondye m ye. Avan sa tou matant, kòm m di w e twalèt mwen m sot fè, lè fini tou, e pou sa w te rele m, sa w di m nan la? Ebyen, ou te konnen m te lave pye m, m pa konprann non. M pa konprann. Kòmsi Ti Rinèt, ou benyen ou chanje rad sou ou? Mwen m pa benyen se vre, men mwen m lave pye m. Kòmsi depi w lave pye w, ou sipoze chanje rad e benyen ou benyen? Oh oh, monchè, pito m chita pito pase m wè sò fanm nan ap sal. Zanmi wo, gad yon ti gason, li pap chanje vre non. Chanje, chanje, chanje. E kabrit m ye. E kabrit m konn yo konn al chanje nan raje. Li pa janm pap pase moun nan rizib. Antouka ti gason, m pa t rele w pou tout bagay sa yo. Ok, m te rele w pou afè pa m. M wè sa w ap di m yo la, anpe bagay ki san sans. Antouka tou matant, e ou k te vle tout bagay sa yo paske e ou k t ap mande m èske m byen. Lè fini tou, bagay ou di m 100 sans la, m te tande yon ti dam ki te di e 5 sans ki gen. M pa konn afè 100 sans sa w ap di m nan mwen. M mèt di yo pou ou, m ap tou di yo pou ou tou wi. M konnen yo te di gen Lwi, yon mesye k ret anba, gon lòt ki rele Lavi, sa vle di se lè yon moun ou pa ou poko mouri ou gen lavi, lòt la rele Legou, sa vle di w ap manje yon bagay ou pran yon gou. Epi, li gon Letouche tou wi, sa vle di tankou la m touche èfòsonn mwen an, ou konprann? Ou konprann? Epi lodora, londora, m pa twò konprann lodora non. M pa konnen si w konnen non. Èske w fou Ti Rinèt? Ah m fou. M fou. Sa vle di lè w janm wè y ap fè pen nan mwen menm. Pral ba w jere Landa pou mwen nan kay lan la. Wè tout sa l ap fè pou w ap veye l. Pa kite l, pa kite l konprann ou. Pase mwen m konnen w tèktèk, ou tèlman nan fouk, ou gen pou al antre anba dan l, w ap rete yon kote lwen epi pou w ap veye l. Ou tèlman nan mitan, m konnen lè yon moun di w veye yon moun pou li, ou ka al kanpe anba fal li, kòmsi e manje nan men l lan w ap tann. Konn sa w pral fè mwen? Tout sa Landa ap fè, w ap veye l pou wè tout sa l ap fè mwen, epi w ap vin di m. M te panse nan kay sa e sèl Ti Rinèt ki te sou moun wi. M panse e sèl li ki te nan kòlèt. Apa Maya pi mal. Depi w kanpe w ap pale, ou rete yon kote w mèt pa sou bò yo w ap pale, yo toujou vin ap devye afè w, ap vin mande w sa w gen. Bon sa afè m konsène. Si se pa t li menm avan, m t ap byen pran nimewo jenòm nan. M t ap pran nimewo l lè m p ap fè anyen la, m t ap ale ansanm avè l. Paske depi m rele l m ap pale ansanm avè l, yo toujou ap vin devye afè moun, ap vin rele moun. E avanyè, pandan m anndan, pandan m chita anndan sou kabann nan, epi telefòn mwen nan men m, m tande Landa dèyè ap pale poukont li. Lè m al kote l la, e kòmsi s on moun ki fou, lè m rive kote l la, m pa wè l ap pale a okenn moun. M pa konnen si moun nan tande m ap vini, li gentan kouri. M ba w veye l pou mwen. Tout kote l fè fè dèyè l. Ou tande tout sa m di w la, Ti Rinèt? M ta swete w pran sa oserye. M tande w matant. E pa Landa? Gade bwa. Sa w fout ouvè djòl ou konsa? Ah, ok, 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 ok. Ok. M ap veye, m ap veye, veye, pa vre? Ok, dakò. M ap veye l, wi. E pa anba bouch li m di w al chita non, Ti Rinèt. Kòmsi w ap rete yon kote de lwen epi w ap gade tout sa l ap fè. Atò la, a vle di la matant, menm si l pral nan tata, m ale dèyè l tou. Bon Ti Rinèt pitit, e sa w tande m di w? M di w kòmsi lè l ap mache w ap rete yon kote de lwen pou w wè tout sa l ap fè. M pa di w li pral nan tata pou w al ansanm. Anben Ti, o, o, sa ti gason sa genlè? Ou fout genlè pa tande sa m di w la. Ebyen oke matant. Men sèlman, ou sonje lè w t ap manje bonbon an, lè m te di w ban m ti kal, m t ap di w yon pawòl, ou te di e visye m visye, ou te di m, e pa vre, ou pa t kwè m. M te di w ebyen yon jou, wa wè. Ebyen, a pa kounya w wè, kounya w di m veye. Ok, veye, m ap veye. E pa sa non Ti Rinèt, e paske m konnen w visye, depi w wè manje nan men moun ou toujou ap depale, e sa k fè m pa t kwè w la wi. Ou pa yon vis anlè a? Sa fini m sou moun. M sou moun. E pa sou yon galeri m chita la. Ti Renèt, Bondye fè w tande sa m di w la, m wè e nan tenten w ap pase. Ou tande sa m di w la? An ou di m veye matant Landa. Nan. Ti Renèt, m pa fout di w pa pale fò. Kote w tande? Kounye a se Landa l tande. A bon ok matant, m ap fè tout sa w di m yo men sèlman gon kondisyon m ap pase wi. M pa konn. Ki kondisyon li ye la a Ti Renèt? M pa konn si w ap dakò, fò w ta di m si w ap dakò anvan. M gentan konnen Ti Renèt, rès manje yo w ap di pou m kite pou ou. M ka toujou kite l pou ou vre wi. Depi w ap jere kou a byen, m ap kite yo pou ou. W ap manje yo alèz depi w jere kou a pou mwen byen. Ou genlè yon pwofèt wi. Sa k di w e sa m di w? Mezanmi mwen e visye w ye. Visye m ye. Ebyen, fò w ta achte ti bonbon ban mwen ankò tou, paske bonbon an te gou, aprè ou manje pi plis, ou ban m ti kal. M pa di w m ap kite tout rès afè m pou ou. Ebyen ok, dakò. M prale. M mèt pral kòmanse kounye a. Jere kou a byen wi Ti Renèt. Jere kou. Matant Landa. Gad on tenten. Gad on tenten mesye. Ti Renèt. M pa di w pou w rele l non. E kòmsi depi w wè l on kote, kanpe de lwen ap veye l. A bon ok matant. Mwen kay sa m poko ka kite l non moun sa yo soumoun twòp ladann e vre wi ti renèt on bò li menm li on bò lè fini gade l bon kounya kote l pral la. Matant. Matant. Matant Landa. Sa w fout genyen ti Renèt? Woy. Sa m fè w la matant? E pa anyen non matant. E wè m wè w fè figi w move, w ap fè figi w fè w mal. E grangou w grangou? Ey fout soumoun demaske w la, derespektan, si se grangou m grangou, lè m grangou m konn abitye manje w, mande w manje deja, sot kote w soti atant, atant ap vin mande m si m grangou, pèmèt demaske w devan m non, 100 benyen. Si e grangou w grangou matant, di m al kot matant Maya, m fè ban m kòb m achte biskwit pou t ba ou. Tinèt deplase devan m nan tande. Sou moun ap vin m pral achte biskwit. M konn abitye manje bagay ki sot nan men w deja. Sa fè w pa al benyen? Ou santi w alèz konsa? Frekan. M pap deplase, m ap ret la. Frekan. Ebyen, kòm ou pap deplase, m pa gen pwoblèm non. Sa senp wi. M ap kite la pou ou. Woy matant Landa grangou li fache li pa vle pale woy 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 ou grangou la hihihihi. Non m pap kontinye wout la non map fatige. Matant matant Landa grangou li fache li fache matant Landa grangou ou grangou ou grangou ou grangou. A vle di sa e konsa nesans menm. Ou grangou depi ou grangou pa pale a moun ayan. Hey, si nèt e moun ou ye wi, ta sanble rès chyen ou manje t fè w sou moun konsa sanwont. Enhen, ou grangou la, grangou kap pete fyèl ou ayan. Map fout fè w tèt la kenbe. Se vre wi, chen an pa fout tounen yon pèsekisyon nan ankò, li tounen yon djipo pou ap anmède w. Si l te konn sa k nan tèt mwen la, ou kwè e sa l ta, e fout tèt li m t ap pete chen. Ah m pa fè anyen anndan, bon m sot deyò a m al pale ansanm a Landa. Paske ou ka wè m ret anndan epi talè konsa m tande l ap pale pou kò l deyò a. Oh oh Valanda wè m ap sòti a chèz la li banm do. Oh oh Landa! Landa wi! Oh, Ki pwoblèm ou, Maya? Oh oh, e pran m pran nan kay isi a? Se sa w ap donnen non. Oh oh. M pa ka konprann mwen nan kay bò isi a non, a chak fwa m pale a youn nan yo, yo di m on lòt pawòl, sa k ap pase m nan tenten, m p ap di yo anyen non, m pral rele manmi m. Bravo. If you want, Maya. Plus 509. Oh. Ava manmi m tou rele m. Oh, ava manmi m tou rele m. Alo? Bonjou manmi, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Tout bagay anfòm wi. Wi. Mwen sa fè tripotay, pran pòz ap pale ansanm a manman. Ah, ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm non. Men, ou gentan mete yo nan machin deja? Oh, tèt chaje. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm. Chofè a pa ba w yon lè egzat ke l ap rive? Wi. Pou m te ka fè Ti Rinèt tou deplase al chèche medam yo. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm non, m pral di yo sa. Ebyen dakò cheri, men ou pa gen yon lè ke w ap vini tou menm? Tèt chaje, ou poko konnen. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm. Dakò. Landa. Men manmi m rele m li di m li met timoun yo nan machin, li p ap ka vini ansanm avè yo ankò. Li di pou n al chèche yo wi. Sa se vi prive w avè yo, Maya. Oh, kòman sa Landa? Si w pa ka ale, w ap di m pou w pa ka ale epi pou Ti Rinèt al dèyè timoun yo? Ebyen Maya, m pa t janm mete w chita m te di w m te ka ale tou. Ou te konn kisa m te gen pou jounen an pou m te fè. Ou pa t konn orè m. Oh oh. Ebyen, kounye a w ap vyole lwa manmi m. Epi tou, se Ti Rinèt li te kite la kòm moun k ap rann sèvis, mwen m pa t janm plase pou sa. Tèt chaje. Ti Rinèt! Ti Rinèt! Ti Rinèt! E mwen, matant. Manmi m sot rele m la, li di m li depoze medam yo nan machin. Li di ke pou m voye nou al chèche yo nan estasyon an. Oh oh! Ki bò sa matant? Sèlman mwen m pa konn Pòtoprens wi, piga al arete m non. E pa Pòtoprens non m di w Ti Rinèt. Nan estasyon m di w wi. Ah? Nan arestasyon an? M konnen yo konn arete moun nan arestasyon, e sa k fè ki fè m di w sa. Ti Rinèt deplase al chèche timoun yo, lè konsa yo rive a. Ebyen dakò. M al dèyè yo kounya. Ah. Epi m konnen w a fè pil tan nan wout ou pa rantre a timoun yo. M p ap fè pil tan non, sèl kot mennaj mwen m ap pase sèlman. Ti Rinèt ap pale de mennaj tou.